N ap viv nan dènye tan. Ou pa ka madan pastè, oubyen ou pa ka fidèl legliz pou chak jou on alonj nan tèt ou. Bondye ba w cheve a, cheve w se natirèl. Ou rete a sa Bondye ba ou a. Ou wè madan pastè sou chè, tout bag, tout vye grimas nan zòrèy li, epi yo pa di anyen. Ou pa ka pastè, ou pa ka mizisyen, ou antre, annik antre legliz la, ou pa menm priye, ou antre. Mizisyen annik al jwe batri, li poko, li pa menm met ajenou pou l priye, pou di Bondye mèsi, li rive anben legliz la, li kòmanse pran don. Frè pa m, ou pa ka pitit ke manman m se konvèti, paske manman m se misyonè, lè jan, lè twonpèt la sone m pa moute. Ki bò sa? Chacun rendra compte à Dieu pour lui. Ainsi chacun rendra compte à Dieu pour lui-même. Chak moun gen nanm pa w. Levanjil kounya fèt a fanatik. Paske se manman w li ye, moun nan ap mache nan tout peche, ou pa vle pale. Alonj pa bon, mwen di l. Foutbòl, fanatik, ou pa ka fanatik. Ou menm kretyen, ou se yon sèl fanatik. Fanatik Jezi de Nazarèt. Nou menm nou pa bezwen abòne, ou pa enterese nou. Nou bezwen pou tande, pou obeyi, pou non Bondye ka glorifye. Sa n ap di a, e pa moun n ap fè plezi, se Bondye n ap fè plezi. Konekte, nou konekte anlè, nou pa konekte anba. Mwen depi m fin fè Bondye plezi, pwen. Pale mal, pwen. Depi w ap viv pou fè moun plezi, monchè ou se yon moun ki malere. Ou pa ka kretyen epi w ap mande Bondye misyon, voye w al fè yon misyon andeyò. Bondye voye w al fè misyon yon kote, kote gen anpil bandi, pou w ap vin di Bondye mal konte. Epi kon se Miami, n ale. Pa gen bib ankò. Adorasyon fini. Adorasyon, lè yon moun kòmanse adorasyon, ou pa gen fen. Se pa ou k ap di m fini, m fin adore. Se Sentespri k ap gide w. Tande nan dènye tan sa yo, tande pwofèt. Si w kwè ladan l, si w kwè, si w tande sa y ap di a, epi w kwè ladan l, e ou pral nan lanfè wi. Ou pa ka pwofèt epi ou fè tout sa w renmen. Epi ou pa ka pwofèt, lwazi w se jwe domino. Ou pa ka pwofèt, lwazi w se jwe kat. Repanti, bay Jezi lavi nou, epi Bondye avèk tout amou l ak konpasyon l, li konn padone. Si l ka padone m, li ka padone w tou. Mande Bondye padon e korije, paske 2 Korentyen 5, 17 di, si quelqu'un est en Christ, c'est une nouvelle créature, les choses sont passées, tout est devenu nouvelle. Ou pa ka di w konvèti epi tout vye alonj nan tèt ou, ou pa ka di w konvèti pou gen mès. Kite, ke Bondye beni w.